kleren pou w ap fout bwè kleren toujou. Tenten sa menm. Premye papa m toujou bwè l. Nèg la tou malad l ap bwè kleren. Kilè misye poko malad? Misye lou wi menn. Mesye nou pa bwè. Demasko la, kaka kleren pa youn. Pou maladi sa. Kleren pa fè moun malad non mesye, se yon medikaman doktè prèske tout moun. Misye fè m di kaka menn. Talè mesye banm bon kou. Kanpe la misye menn. Banm bon kou. Mete w la, mete w la. Ou malad. Yo, yo, yo. W ap bwè kleren. M ap vini menn. Anben oke. Li bon wi. M ap kenbe misye. W ap pran yon kou. Non, m pa bwè papa. Misye pral kraze peyi a. On maten, mesye, pa gon maladi k vin konsilte, yo ta vin kontwole ti sik, ti tansyon, ou pa jwenn yonn menm. Ah, m pa ka ret anndan kay fò m soti. Ah. Dòk la, dòk la, sa k gen la menm la? Yo, maladi m gen la, dòk la. Maladi ou gen pou w pa mete mwen ba nan klinik mwen. Ah, m pa t ap gentan rive lakay ou. Ebyen, ann ale misye, paske soti m t ap soti la. Ah, ok, dòk la. Misye malad total. Sa misye gen dòk la? E misye bwè twòp kleren menn, poumon misye kòmanse gate la. Se sa menm. Kleren k fè sa, sa vle di fò m ta met yon lòt poumon pou misye la. Jan m wè bagay, jan m wè sa ale prezant la. Kòman w ap jere sa dòk la? E m gon siwo la m ap ba ou wi. A vle di siwo a pou chanje poumon misye. Wi, siwo a pou chanje poumon misye. Sa vle di tout bagay ap nòmal. Ou kwè nan sa w di a? Wè siwo sa? Siwo sa, m ba yon dam ki te malad nan fra, m ba li, frè l chanje. Sa vle di, wè misye la, kon m ba li la, poumon l ap tou chanje. Sa vle di doktè nou pa bwè ankò? Non, ou pa ka bwè kleren ankò, paske depi ou wè doktè di w yon bagay, ou mèt al kay bòkò, ou al kay lòt moun, sa doktè di w la epi k ap pase. Ou tande frè m, pa bwè kleren ankò. Men siwo a. M mèt bwè l kounya? Non, ou mèt bwè l lè w rive lakay ou, ou pa ka bwè l kounya. Ebyen, ban m tou pwofite bwè ti rès la dòk, paske m p ap janm bwè ankò. Jesus!